Bienvenue à Haitian Educational Channel. Bienvenue à tous sur Haitian Educational Channel, kote nou enfòme w, pou nou refòme w e pou nou transfòme w. Jodi an, videyo jodi an vrèman enpòtan e m swete ke m ap gen ase pawòl pou m eksplike konsèp sa yo, paske yo vrèman difisil pou eksplike, paske nan lang kreyòl la nou pa gen anpil mo pou dekri sa m pral eseye di la yo. Li pran anpil tan pou m panse avèk mo ke m vini avè yo an, men nou menm tou gade epi si nou gen okenn sigjesyon, n a mete yon kòmantè anba videyo an, e mwen m toujou li kòmantè w yo. Lè sa pou m ka fè kreyòl lan pi bon pou plis moun ka konprann. So, videyo jodi an, men sa nou pral pale. Nou di kò plis tèt plis desizyon egal pwisans. Epi nou gen, èske ou se yon moun ki konplè? Ok? Yon moun ki konplè, se yon moun ki konn ki kote l prale nan lavi an, se yon moun lè l di wi, se wi, lè l di non, se non, pa gen okenn konfli nan tèt li. So, pou nou antre, ann antre nan videyo an vrèman rapid. Ok, so premye konsèp lan, sonje nou te ba ou 3 bagay, ok, ki ap ba ou pwisans. So, premye bagay lan, se bagay ki vrèman enpòtan. Se moun ou vle ye. Ok? Moun ou vle ye an, sa m vle di de sa, se desizyon ke ou gen nan tèt ou, ok? E sa mete enèji, paske se pati sa ki vrèman pran desizyon nan tout sa ke w ap fè nan lavi. Ok, pou nou kòmanse, moun ou vle ye. Moun ou vle ye an, se imaj ou vle moun wè de ou nan tèt yo. Lè w ap mache, moun ki bay pi bon bò figi yo ki pi bèl lan, yo toujou ap abiye on jan paske yo vle moun wè yo on jan nan tèt yo. Se konsa yo vle moun wè yo. Se li sèlman ki ka chanje moun. So, lide sa a ki nan tèt ou, ki toujou ap pran desizyon, ke ou toujou, se pati nan kò ki lè l di, ok, m p ap fè sa, le pli souvan, li p ap fè l. Ok, se li menm sèlman ki ka chanje moun. Pa gen moun ki ka chanje moun, se sèl moun ki ka chanje tèt pa yo. Paske lè moun nan pran desizyon pou l chanje, epi desizyon sa a, nou ka di, gen moun nou ka di, oh, moun nan pran desizyon epi l pa janm fè anyen. Men moun ki vrèman pran desizyon, desizyon sa a ap toujou gen aksyon ki swiv li. Ok, e sa, se sèl moun nan ki konnen si l pran yon desizyon vrèman. Se li ki chèf lavi yon moun. Ok, sonje, pati sa, se yon enèji l ye. Ok, depi enèji sa ale, tout lòt bagay yo pa fonksyone. Tèt lan mouri, kò a mouri. Paske sa se enèji, se fòs lavi an. Ok, se li menm ki ba w pouvwa pou pran desizyon ki kote lavi w vle ale. Ok, li pa mache byen lè ou pa dòmi ase avèk lè ou pran sèten dwòg. Ok, moun ki pa renmen dòmi yo, depi ou pa dòmi ase, kisa k fè pati sa nan kò li vin pa fonksyone byen, kòmsi ou fèmen. Se sa k fè ou bezwen pran ase dòmi, e sa k fè, ok, lè nou mete dwòg lan, li pa vle di, sonje dwòg, yo gen de kategori, yo gen bon dwòg, yo gen dwòg ki pa bon. Bon dwòg lan vle di se yon dwòg ki legal, e move dwòg lan vle di se yon dwòg ki ilegal. Men yo tout se dwòg yo ye e yo afekte enèji ki nan kò lan. Ok? So, sa vrèman difisil pou eksplike, men toujou panse, enèji nan kò lan, li toujou vle pran yon desizyon, men menm si desizyon sa, ou pa janm swiv li vrèman, ok? E sa k fè nou vle di w, èske w se yon moun ki konplè? Èske lè w pran desizyon, epi tout lòt bagay yo swiv, ok? Nou pral gade nan dezyèm nan. Nimewo 2 an, se moun ou ye. Nou pral pale de sèvo avèk abitid. Ok, so, sonje, premye pati an se enèji, se yon fòs. Depi lè w fèt, ou fèt avèk fòs sa. Ok? So, sèvo a li menm, nou pral gade. Se moun ou ye pou tout bon an. Sa vle di moun, dèfwa moun nan ou konn wè l li mete yon imaj devan, men anndan se yon lòt moun ki vrèman diferan. Ok, li an kontwòl tout fonksyon kò ou, sèvo an li kontwole kè ou, kontwole jan w ap respire, li kontwole mouvman ke w ap fè, gen anpil bagay ke sèvo an kontwole e li kontwole yo otomatikman, ou pa menm bezwen panse. E kòmsi si yon bagay tonbe ou gentan pare l. Ok, sa e sèvo a k ap travay e li travay otomatikman. E sa k fè ou gen abilite pou w pale a tèt ou. Enèji ki se vrèman ou menm nan k ap kominike a sèvo a. Ok, so enèji a gen dwa di, ok, sèvo m vle w fè sa. Sèvo an di non, lè nou te fè sa, m sonje m te boule oubyen yon bagay konsa. Ok, e li pran kontwòl tout sa ou pratike anpil. E sa, li vrèman enpòtan. Si w konprann sa, li ba ou pouvwa pou kòmanse chanje lavi w. Ok, nou, n ap pran egzanp, kòm Ayisyen renmen foutbòl, ok? Moun ki pratike foutbòl lan plis chak jou, se li k vin pi fò ladan l. Poutèt kisa? Li tèlman fè l, li itilize enèji an pou l, li itilize enèji tèt li pou l fè on mouvman tout tan, jou aprè jou, jou aprè jou, mouvman sa vin antre anndan sèvo a. Kote l antre anndan sèvo a, lè l ap jwe, li fè mouvman otomatikman, san l pa bezwen panse avè l. So, e sa k fè nan tout sa w ke w pratike nan lavi a, lè ou vin fè l twòp, li vin tounen yon abitid, li vin antre nan sèvo a, se yon bagay ou ka fè san ou pa panse. Menm jan ou kondwi machin, lè w t ap kondwi machin, li vrèman difisil, w ap gade tout kote, ou santi ou strese, men lè w vin kondwi machin nan, w kontinye kondwi, kondwi, kisa k vin rive? L vin tounen yon mouvman otomatik. Sa vle di, ou vin fè l tèlman anpil ke sèvo a vin fè l otomatikman, ou pa bezwen panse avè l. Lè desizyon p ap mache, li pran kontwòl tout bagay. Ok, sonje n te di pale de dwòg, ok? So, kote ou pa pran, ou pa dòmi ase, ou konn wè moun nan l pa dòmi ase, li toujou gon vye kòlè k ap monte l, sa vle di kòlè sa toujou te gentan nan li. E lè moun nan bwè kleren oubyen nenpòt kalite dwòg ke moun nan fè, kisa k fè? Li deranje enèji an, ok, enèji ki an kontwòl lan, ki ba w abilite pou fè lòt moun wè on lòt moun diferan de moun ke w ye vrèman. So, kou dwòg oubyen ou pa dòmi ase pran kontwòl enèji sa, sa k vin rive, sèvo an vin an kontwòl tout bagay. E sèvo an, sonje se tout abitid ou l ye, se tout sa ke w fè, bon oubyen pa bon. So, kote enèji ou p ap mache byen, sa k rive, sèvo an kòmanse pran kontwòl, li fè tout vye kalite tenten epi l montre moun ki vrèman moun ou ye vre. Gen moun nan ou konn wè li pa pale anpil, but lè l bwè, ou wè l kòmanse pale anpil. Sa vle di, anndan moun nan se sa l ye vrèman. Gen moun nan l pale anpil, lè l bwè, li vin pa pale anpil. Sa vle di, se jan moun sa ye anndan l vrèman. Twazyèm bagay lan se lachè oubyen kò an. Ok? Li se pòt ki ba ou aksè a reyalite. Reyalite se lemond, jan lemond òganize. E fò nou konnen tou, pa gen okenn moun ki konnen sa reyalite an ye vrèman. Ok? Paske, ann di, si m wè koulè wouj, m rele l wouj, ok? Nan tèt mwen, m wè yon koulè wouj, m rele l wouj. Ok, on lòt moun ki wè menm koulè an, si koulè a sanble nwa, dèske lè yo grandi yo te rele koulè sa wouj, so lè yo wè menm koulè an, menm si yo wè l diferamman, yo rele l menm bagay la. Sa vle di, ou gen dwa touche yon bagay la, ou santi sa li an. Ok, sa vle di chak moun, yo gade lemond epi nan tèt yo, yo gen yon diferan entèpretasyon. Ok, se sa nou vle di avèk okenn moun pa konn sa reyalite an ye vrèman. Paske chak moun gen yon diferan entèpretasyon, paske nou ka gade menm bagay la epi nou sòti avèk diferan konklizyon. Ok, epi fò w panse sa tou, chak moun gen diferan sèvo e sa depann de abitid yo, de kote yo sòti, yo vin entèprete lemonn on jan ki diferan. Ok? Li se zouti ke tèt ou itilize pou kominike sa l santi. Ok? So, kò an, se yon zouti ou ka itilize de jan. Ok? Li pran enfòmasyon, epi sèvo a entèprete l, epi enèji fè yon desizyon, oubyen enèji an fè yon desizyon, sèvo an fè yon entèpretasyon, epi kò a li menm, li fè yon demonstrasyon, ke l demontre sa w ke w santi nan tèt ou avèk nan kè w. Ok? E sa ka yon bon mo pou enèji, kè. Li ka bay fo enfòmasyon, sa nou vle di pa la, ou gen dwa tande yon bagay oubyen ou wè yon bagay, ok? E jan w wè l lan, ou vin fè tèt lan fè yon movèz entèpretasyon. Yon lòt egzanp nou ka bay tou, ann di si w ap mache nan nwit, ou konn wè ou gade pye bwa yo, yo vin sanble tankou yo sanble avèk moun. Ok, sa vle di se zye w ki bay, ki pa bay sèvo w enfòmasyon konplè, se sa k fè l pa ka entèprete l byen. So, ou wè pyebwa, pyebwa sanble yon tèt moun, li sanble l ap gade w, tout bagay sanble dwòl. Sa vle di, enfòmasyon sa yon enfòmasyon ki pa kòrèk. Pa mande menm si w ap mache nan nwit ou tande yon ti bri, gen dwa e menm bri pye w tande w gentan vole w prèt pou kouri. Yon movèz enfòmasyon ke kò a vin bay tèt lan epi tèt lan fè yon movèz entèpretasyon. Akoz de movèz entèpretasyon ke sèvo w fè an, kè w vin fè yon movèz aksyon. Ok? E ann kontinye. Ok, dènye sa nou gen an n ap pale de kominikasyon. Ok, nou pral gade jan kominikasyon an pase. Ok, sa se kè oubyen enèji. Ok, so vin pran yon desizyon. Kote w pran desizyon an, ou lage desizyon nan sèvo an, sèvo an entèprete desizyon an depann de abitid ou, ki kote w leve, jan w wè lemond, jan w konprann reyalite an, avèk edikasyon. Ok, so, desizyon w pran l pase, li fè yon entèpretasyon, epi kò an pral fè yon demonstrasyon pou l egzekite sa ki nan tèt ou an. Ok? E menm jan tou, kò a li menm tou, li pran entèpretasyon de lemond, li pran sansasyon, nenpòt bagay la, ki sa l fè? Li voye l nan sèvo a, li entèprete l, epi kè an oubyen enèji an pral pran yon desizyon. Ok? Egzanp byen senp. Sa ka pran yon egzanp de Sa ka pran yon egzanp de movèz entèpretasyon tou, avèk movèz enfòmasyon. Ok, ann di, de moun ansanm, bon zanmi, epi y ap pale, yo poukont yo, epi pandan youn pase men sou do lòt lan, sèvo an entèprete l mal. Kounye a, moun ki pase men sou do lòt lan, li pa t gen okenn panse de relasyon oubyen bagay yo ki prale pi lwen, men moun ke yo touche an gen dwa entèprete sansasyon sa nan yon lòt jan, epi li monte nan tèt lan, epi ou vin fè yon movèz panse ki pral ba w yon movèz reyaksyon. Ok, so videyo sa m panse n ap oblije gade l plizyè fwa pou nou ka asimile sa m ap di yo, paske gen anpil tan m ap panse de sa, men m poko ka vrèman jwenn mo kreyòl ki apwopriye pou m ka eksplike tout sa ke m ta renmen pou nou menm, pou nou konprann e pou ka ede nou grandi. So si nou renmen videyo sa, bay yon thumbs up, mete yon kòmantè, epi pa bliye pou nou souskripti a chanèl la. Yon lòt videyo k ap vini pa lontan aprè sa. Ciao!